Kè m kontan. Wè moun yo. Men se ti siwo nèg bambou a. Wi, wi, ti siwo vin ede m, vin ede m. Paske moun yo fè kè m kontan jodi a. Paske travay, wè travay pyebwa sa. Travay ti pyebwa sa, ti pye mang lan. Non, m t ap ba w chasè pou mwen. Mèt antre, mèt antre, mèt antre, mèt antre. Wi. Ak dlo. Ak dlo. Mezanmi, ok, ok, an nou bay moun. Non, men, paske nou gen bagay pou nou pale ansanm avèk fòmann nan. Dame una fundita de agua, por favor. Sexy, w pa pran ji? Ah, ou manke fè se. Ok. Alò, sa ke nou vle fè moun yo, sa ke nou vle fè moun yo konnen, donk, fòmann nan te di, li pral kreye yon mwayen pou kapab pèmèt aske ti pye bwa sa, pye mang sa, se pa ti pye bwa sa, pye mang sa, paske w ap gade mang lan gentan, mang lan donnen wi. Konprann? Malgre ou wè dlo ap sabote l, malgre sa li donnen. E se youn nan bagay ki enpòtan, ki ekstrèmman enpòtan pou nou. E si w ap gade byen, w ap wè fòmann nan fè yon devyasyon. Donk se yon travay m panse ki enpòtan, ki plis ke enpòtan, se travay tout dyaspora. Maten an menm gon dyaspora ki rele m, li di mezanmi, pale ansanm avèk fòmann nan pou nou, ti pye mang lan souple, ti pye mang lan souple. Donk sa vle di, dyaspora sa jis Itali. Itali, li rele espesyalman pou pale sou koze ti pye mang lan. Donk sa vle di ti pye mang lan, se youn nan kote ki enpòtan, e se youn nan bagay ki enpòtan paske se li menm yo te konn itilize pou ke yo te kapab mare fè, e si w ap gade byen, w ap wè kote moun yo kwoke valiz yo, donk se toujou sa. Sa vle di, sa yo, se moniman, donk nou gen eksplikasyon pou n bay pitit pitit nou yo sou li. Donk sa vle di nou pa ka kite yo disparèt. Fòmann, jodi a ankò, travay la te balanse malgre m pa t konnen, pale avèk moun yo, di moun yo kòman n ap frape, èske se sèl sa n ap fè oudimwens n ap kontinye ansanm avèk travay la? Anvan tou nou antre pi lwen e n ap di bonswa, bonjou tou, sa pral depan de lè e nou pral gade videyo a. Jodi a, nou retwouve nou ankò sou kanal la. Nou te gen nan ajanda nou, menm lè ke wè nou t ap travay lòt bò a, nou t fini, se la nou t ap fini, nou t ap vini. Menm lè ke w wè dyaspora ap di, ti pye mango a, ti pye mango a, nou konnen nan tèt nou, ti pye mango a pa ka pèdi, n ap fè tout sa k de nou menm pou nou mete ti pye mango a sou reny. Ebyen nou te mobilize antre nou, kidonk nou te di jodi an menm n ap vin poze aksyon. Kisa l ye? Lè w gade la nou sou 3 gabyon la, gen 2 anba. Konprann? Kounye a n ap monte. Kounye a la pou n wè lè nou fini, nou pral antre gabyon an la, vini, vini bò isit. Lè gen gabyon an vin tonbe la. Vwala, medam, mesye, se konsa sa ye. E fòk mwen di nou, pandan Ayisyen yo menm y ap travay nan KPK, la Repiblik Dominikèn tou, nou konnen malgre tout difikilte ke yo jwenn pou kapab konstwi yon pon bò lakay yo, men yo kontinye ap fè de tantativ pou yo wè si yo kapab arive fè pon sa. Nou kapab gade la, gen yon pèl eskavatris nou kapab di k ap travay nan bò pa yo. Antouka, n ap ret tann kòman sa ye, piske E vrèman, anpil moun kapab di ke travay la li menm li pa fèt o nivo peyi Dayiti, sa vle di la Repiblik Dominikèn ap fè travay pa yo, sa pa ta dwe gade nou, men pa bliye, yo se vwazen nou, byen ke yo ap maltrete nou, men yo se vwazen nou kanmenm, piske yo tou prè kanal la la a, e pon sa y ap konstwi a li menm, li tou prè kanal la, sa vle di sa li vrèman enteresan, e piske nou konnen tou deja pou kanal sa te fèt, e la Repiblik Dominikèn yo te opoze e ansanm avèk inisyativ sa a, byen ke opozisyon pa opozisyon, pèp la te di adelante, pa gen kanpe, e kanal la li menm li arive fèt. Men, e travay k ap fèt nan bò pa yo a, sa oblije enterese nou, piske nou pa konnen nan ki objektif ke yo chwazi e fè pon sa a, e tou prè kanal la. Men nou kapab gade ansanm avè m la a, e pèl la li menm l ap travay la, e si m ta fè yon ti vire kamera la a, n ap gade, n ap wè, men kanal la li menm li tou prè. Sa vle di jiska prezan, e anpil moun ap poze kesyon, èske e la Repiblik Dominikèn pa ta va konstri pon sa a yon fason pou yo kapab jwenn plis aksè pou yo kapab antre anvayi e sòl Papa Desalin nan? Sa se kesyon ke anpil moun ap poze e sitiyasyon sa a nou kapab di ki mete yon dout e lakay e popilasyon an, nou kapab di sitou popilasyon e nòdesyèn nan, piske e nou toujou wè e sou plizyè videyo, sou plizyè platfòm an liy, e de tantativ, e demonstrasyon ke e sòlda dominiken yo toujou e vin fè nan espas swadizan ke yo rele espas net lan, e tout sa se yon fason pou yo kapab entimide nou. Nou konprann sa vle di la, jiska prezan nou menm n ap swiv ak anpil, anpil, anpil atansyon e ak anpil enterè tou e travay k ap fèt e nan espas sa a nou kapab di e ki tou prè kanal la piske avan kanal la e nou potko janm wè yon travay konsa ki t ap fèt. Men bridsoukou kanal la li menm li konstwi, nou vin remake ke la Repiblik Dominikèn yo menm yo deside vin fè yon pon nan espas sa ke n ap gade la. Antouka, rete konekte ansanm avèk nou piske nou se JJ Promo Haiti e nou la pou n kapab kontinye e fè w viv e ansanm travay k ap fèt e o nivo kanal irigasyon an, poukwa pa o nivo e nou kapab di espas dominiken yo, dizon, piske yo tou prè nou, travay ke y ap fè a li menm li oblije enterese nou, deja paske nou konnen yo pa renmen nou, men si yo vini la pou y ap fè yon pon la, nou oblije fè moun yo viv kèk imaj de travay sa a, paske nou poko janm konnen ak ki enterè ke y ap fè yon tèl travay nan espas sa. Nou kapab fè yon ti gade ansanm avèk mwen la a, nou wè, men sa se sen ke yo te mete nan espas la la, yo deplase li, yo mete li yon lòt kote. Jiska prezan, tout sa yo fòk mwen di nou, avan kanal la pa t janm gen yo. E sepandan kanal la li menm li fèt, nou gade, e la Repiblik Dominikèn ap fè pon, la Repiblik Dominikèn vin depoze sen. Antouka, e rete konekte ansanm avèk nou, piske nou se medya enfòmasyon an, nou la pou n kapab kontinye fè w viv an imaj e ansanm travay k ap fèt o nivo kanal la, poukwa pa o nivo tèritwa vwazen an, e chak ti pa yo fè tou, n ap fè w viv, n ap fè w gen yon ide de sa, piske yo se vwazen nou, yo tou prè nou, e nou konnen ke yo pa renmen.